Ah, papa, m ba ou la. Monchè, ou pa wè. Oh, e li w ap fè. E pa vre, monchè. Kounye a w pran pòz w ap jwe, kounye a w pran pòz w ap jwe. Ah, monchè, yon ti bidok nan men m ap bay, monchè. Bon, moun abitye fè l, mwen. Menm si m te w t ap fè l. Non, e pa vre, monchè. Yon ti bidok nan men m. Oh, konsyan, fò w konsyan. Non, m toujou kanpe la, m toujou kanpe la, m konn ap jwe a ti bidok. Monchè, afè m, bagay prefere m, w apa. Ah, mwen menm, m pa janm bat bagay sa non, papa. Defwa m pa ka dòmi la, m pa janm bat non, papa. Bagay sa, se lè l menm li ye. Eh, men masisi ou ye mwen, si w gason di m ou pa nan bat la, frè m. Masisi ou ye mwen. Yo, bagay sa ban m glann, men. Defwa m pa ka dòmi la, frè m. Non, men, ti bidon m la, m tou ap distrè m la, gen nèg konn kwaze m, ti bidon m m ap distrè m la. Oh, wè, gade. Ay, jwèt mwen li ye. Fò w konsyan, e frape ou t ap frape l. Ah, men papa, m pa rete. Eh, mwen pa rete, m fout jwenn ou la. M pa kite pa mafya. Pa fè moun pou ou. Cheri, kòman w te wè etid la menm? Ah, pou byen di w, m pa t vrèman konsantre m vre non. Sa k pase? Sa k pase? Di m non. Depi aprè diskisyon mwen menm avèk Mama, se kòmsi m ta di w, bagay la rete nan lespri m. M pa abitye leve men m sou Mama. Men cheri, ou ta sipoze priye plis paske ou konnen imedyatman ke depi w lwen lapriyè, gen kèk bagay k ap plis domine. E m panse ke si w te gade prezans Bondye, w te pale plis, kòmsi w te priye plis, e gen kèk bagay kòmsi ou t ap eseye konprann. Men sa pou fè, men jis bay sa vag. M konnen wi cheri, men kanmenm m ap eseye pou mwen, men l pa fasil non. Men antoulèka cheri, jis fokis sou lapriyè e etid la men ou pa vin anyen pou ekri, ou pa vin anyen, ou pa vin an bib, ou pa vin anyen, men sa k pase menm? Ah cheri, lespri m pa la. M santi bagay la vrèman toumante lespri m. Men cheri, men sa n ap fè, nou prale pou n al lapriyè, dakò? Ben ok. N ap plis fokis sou Bondye epi n ap lapriyè epi m panse ke Bondye ap fè tout sa ke l gen pou l fè, dakò? Dakò. Ann ale. Mama, ou konn poukisa m mennen w la? M mennen w la jis paske m pa vle Jeff tande konvèsasyon nou. Men avan tou, m ap eskize m pou ou. Paske m te jifle w lotrejou. Ou te gentan fin ban m kalòt kounye a w ap mande m padon. Ou fè m te gentan pale kouzin lan pou ou tou. Pa te pot kouzin lan plent lan mwen, li t ap vin bat mwen. Men tande pòt la t ap kraze wi. Ou wè m te voye kouzin m nan lakay ou a tou. Antouka, brèf. Mama konn yon bagay, e ti sè m ou ye. M pa t ap janm renmen wè mal pou ou. Jan w te reyaji a sa pa t fè m plezi ditou. Met yon ti chouk bagay sou w ap pwonmnen nan tout lakou a. Li pa fè sans, m gen mari nan kay la, gen lòt moun nan lakou a tou. Imajine w, yon jèn fi w ye, lè w ap mache konsa, anpil jèn fi w wè yo fè kadejak sou yo nan lari a. E pa lòt bagay non, yo chita atire jèn gason, epi tou, jèn gason an menm wè fòm kò yo epi sa w tande a, deblozay pete. Se sa m pa vle rive w. Se pa mal m vle pou ou cheri. Ou konprann mwen? Men sis, e anndan kay m te ye m pa t nan lari. M te kapab mete l epi tou ou te ka jis pale avè m, ou pa t gen rezon pou te di l sa lòt bon. Antouka, m gentan ekskize m deja, m swete sa pa repwodui ankò. Men pa bliye, Jeff se mari m li ye, li pa frè w, se mwen ki sè w. Ou pa sipoze mete yon rad sou ou pou ap atire l anndan kay la. Moun nan e gason li ye, ou konprann? Enben oke, m dakò, m konprann ou. M dezole, m pap met bagay pou sa yo anndan kay la ankò. Enben oke, m swete sa pa repwodui cheri. Dakò. Ou konnen se renmen w. M renmen w tou. Bye. An palan sista, m te gen yon bagay m te bezwen di w wi. Ankò? Wi sista. Ou konnen nan zòn kote nou rete a, gen yon seri de jèn gason yo fè bal. M pa ta renmen pou w al tonbe nan yon bagay avèk jèn gason. Sou katye a, m pa gen zanmi. Se ou menm, Jeff, ki zanmi m. M pa ta renmen pou w al annafè avèk jèn gason sou katye a. Ou konprann sa m di w la? Ok, m konprann, men sa m pral fè nan baz kote m pral kontre avè yo tou? Non, ou konnen, jèn gason kounye a yo eklere, yo toujou ap chèche, y ap chèche, mande w sa y ap chèche, ou pa konnen. Men nan baz la, konn gen bon ti grenn tou wi. Ki koze nan baz, e nan baz, e nan baz ou t ap jwenn bon grenn nan? Se jis pou ranse. Ou konnen m p ap janm ka pran nèg nan baz. Sa m konnen. Ou konnen sè m pa cho. Antouka, m te byen kontan ti sòti a nou fè a. Ni mwen tou. Nou relakse nou. Kounya n ap rantre lakay? Ok. Ok. Wi. Ou vin nou pa m ti anyen. Sa m pral di w? Se pa ou menm ki te rele m, men mwen wi. M te renmen w. Mwen menm tou wi. Ou vin la, ou just chita, tou kalm konsa, ou pa menm di m anyen kòmsi moun pa t anvi wè m. Bon, m vin kote w pa renmen sa ke Paske mwen ki te vin jwenn ou la? Non, ou vin jwenn mwen la, ou annik pran tou, tou chita, men kanmenm, ta montre m ke w t anvi wè m. E ou te anvi wè m, ou menm. Aprè sa, kòman jounen an te? Jounen an pa t mal non, e pou ou? Trè byen. Ou manje? M fè sa wi, e ou menm? Fè sa wi. Bon, ou konn kote w prale? M pa di l kote m prale non, m jis di l m ap vini. Piga w al pran cho ki pa non. Poukisa? Oh, jan m konn manman w dwòl. Manman m ki tout moun sa? Ok. Gen yon ti kacho pou m poze wi. M ba nou. Sa gen menm mwen menm ap tande w menm. Depi ou menm menm, nou menm, lè demwazèl menm, kisa ki pa nou menm? Sa pa ka epate m mwen menm, lajan, li pa epate m. Mwen m pa gen pwoblèm pou m sot sa pou m achte leson. M pa gen pwoblèm leson mwen. Pwoblèm leson? Non. Pa pwoblèm. Antouka, ou genlè ou byen, ou genlè se de moun ki byen sou la. Sou? Wè kèp sa menm si m te sou, sa m t ap fè? Ou fè m pè. Kòman ou pè a? M pa ka di w kòl kesyon pou m poze w? Non, depi gen kesyon cheri sou. Non, pa fatige w, se pa anyen dwòl. Ok, m ap tande w. Ok, ou ka di m kisa w reve de relasyon nou an? Bèl kesyon w poze la. M swete w reponn li. Yeah, men yon bèl kesyon w poze. Enben, reponn li, m ap tande w. Ou konnen, e avan tou fò m felisite w paske w vrèman bèl. Mèsi. Vrèman cute. Ou menm tou. Kòman w bèl konsa? Sa w konnen, depi w wè sa w sou kè m. Ay di yon ti kote m ap vini oblije bèl konsa. Si m te vini tou sal ou t ap tande. Sonje sa k toujou fè m tonbe pou ou a. Serye? Byen sûr. An gwo, ban m di w. Relasyon nou an, m gen anpil pwojè. Lage sa atè a. M ap pran. Sa w genyen? Lage moun, se de moun ki byen sou. Pa manyen m bon kò pa fè. Oh, sa pase. Atè m pran l wi. Atè w pran l. Pa manyen m. Ou bon kò vin plenyen. Pa bliye ou nan mwa 24 desanm. Wa manje m dyab. Eh, ou bon kò wap plenyen. So, m gen pwojè al lakay ou, prezante devan manman m, mande l men w, marye avè w, vwayaje avè w. Tout sa cheri, anpil pwojè, vwayaje ansanm, travay ansanm, pataje ansanm, menm ansanm, tout sa. Ok, kesyon m ap poze tèt mwen, èske e pa kraze w ap kraze pou w ale? Si m di w wi, m pa vle twò dirèk, si m di w non tou, so m pa konnen. Men, nan tout ka, avan ke yon gason vin sou yon fi pou l panse avèk kraze, se kòmsi se atitid fi an, se fason fi an pral reyaji an, se sa kòmsi pral fè m santi an, ki pral fè m swa anvi rete oubyen just kraze epi m ale. Ok? Men pou jan m wè w saj la, ou respekte m. Ou fè travay ou a lè, ou ban m love, ou ban m afeksyon, ou ban m tout sa m bezwen. M pa wè poukisa m prale. Sa full man. Li ap bat li devan, a se yon fo kòb ki nan men l. Vòlè sa ap kite vòlè. Yo pa konn si yo mat 200 goud nan blofè. Ou sou. Mwen veye may mwen mal lakay mwen. Ben cheri m pap twò rete non, konnen fò mwen te rete mari m ka wè m sa si m deyò depi maten. Ou gentan prale? Wi. M te kontan wè w wi. Mwen m pa ka di m te kontan wè w paske se tèlman bèl, m pa ka di m te kontan wè w. Antouka, on la rive tou non. Fè sa. Mwen pale ak ti gason an la. Si m jwenn chaj. W ap jwenn chaj kanmenm. W ap fè sakrifis. Ben ok. Dakò. N ap pale. Dakò. Menm wes. Bon ki kesyon manzè vin poze m la menm? Ki pwojè n gen pou relasyon? Mwen m konnen m gen tan pou fè relasyon. M konnen mwen menm nan vil la, mwen menm se 1, 2, 3, 4, chut, ale. M pa vin nan pèdi tan. Antouka, m ap ba w may, m ap blofe w dan, l gentan kwè la, l panse n pral marye, n pral fiyanse, n pral vwayaje ansanm. Waw! Gad lavi! Antouka, papa, ale frè m.